Fòlibète m ap prale la wi tonton m pral kraze m fay Fòlibète m pral ba yo matinèt devan nan tèt nan tout bagay m ap tann wout vini pou n al kraze sa wi tonton. Adje grann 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 grann. Mezanmi wout sa genyen ou fre konsa. Koze k gen isi? Si l pa lajan, si l pa lajan, mezanmi, adje, beta, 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 mezanmi, granmoun poze granmoun, DJ Kendy Flex. Woy! Woy, m pa t tande sa. Adje! Jan w fè rèd konsa granmoun? Ah monchè, m Mezanmi! M abiye fre la. M fre la pou kòb an. Fre pou tout kòb an. Fre monchè. E ti mayo sa konbyen w pran l? Adje! Sèlman, sèlman, yo te mete pri an wo wi, m rachte paske li twò chè pou moun pa touye m. Sa pa ladan nan vre! Ti kouwòn. Wi, se bagay ki ap fè. Mezanmi, menm pi fre pase w. Oh, ou pi fre pase m. Kaka k pral voye. Ou jwenn koze sa a? Èske m pa pi fre pase w? Non monchè! M pa pi fre pase w? Non! Son Sa k w di sa? Sa k w di sa? M konn sa k w di sa a, ou gen dan. Paske m gen dan. Wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan min ki moun.